Avèk kiyès m ye la? Nadège Thélusma. Nadège Thélusma. Thélusma. Nadège, n ap felisite w, vrèman bèl. E w ap pase nan yon gwo show la tou. Sa fè nou plezi. Moun ki kote w ye? Moun Jan Doden Daken. Moun Jan Doden Daken. Sa vle di jodi a la, ou pral reprezante tout fanm Jan Doden. So, e prensip show a, pou nou kòmanse, li enpòtan pou pase devan kamera pou kale drip ou. Èske w ka di m konbyen w lage nan bèl ti cheve sa k nan tèt ou a? 50 dola ameriken. 50 dola ameriken. Ou konprann? 50 dola ameriken. Fanm Jan Doden k ap fè koze. Èske w ka di m konbyen w lage nan chèn sa a? Ou gen 2 chèn nan kou w. Ok? Konbyen w lage ladan yo? Sa vann 500 goud. Sa vann 40 dola. 40 dola ameriken? Non. Non, ayisyen. Ok, sa se yon konplè, m pa konnen. Ya, konbyen w lage nan konplè an jeneral? M lage, m pa konnen, 500. 500 dola ameriken? Non, ayisyen. Ayisyen, ok, 500 dola ayisyen. Se, w ap fè m fè anpil efò la, paske w wè m ap bese. Ou konprann, fò m te di. Ok, ann ale cheri, ann vanse. Mwen wè yon bèl, kòman sa nan pye la, yon sandal? Ok, konbyen w lage nan sandal sa? 300 dola. M renmen sa, m renmen sa, bèl bagay wi menn. Ou konprann? Ok, bon bagay, 300 dola ameriken. Ameriken? Ah, ok, ayisyen. Bon bagay, bon bagay. E, èske gen bagay m pa pran? Èske? Non, pa pran, pa pran. Nou pran tout bagay. Ok. Live Love, pou konbyen kòb bèl ti madanm sa abiye jodi a pou match la? Jodi a la, l abiye pou 2210 dola. Fanm Jan Doden fè koze nan show a jodi a, li valide, li abiye pou 2210 dola. 210 dola. N ap bat yon ti bravo pou mesye paske ou fè koze, e ou trè bèl, ou trè senp, jan m te di oparavan, nou felisite w. Nou gen yon dezyèm pati nan show a, se yon pati ki trè senp. Kote ke m ap kapab poze w yon ti kesyon. Ok, èske w prè? Hein, ou prè? E pa w pè? Ou pa bezwen pè. Ok, li gen telefòn nan. Li gen telefòn nan. E, èske w ka di mwen 93 plis 54, konbyen l bay? 93. Hein? 93 plis 54, konbyen l bay? Hein? Reflechi pou wè cheri. 93 plis 54, konbyen l bay? 93. Ou pase. Ou pase. Bon bagay cheri. Mèsi paske ou te patisipe nan show a. Gade, wè show a, wè jodi a n ap mete, n ap tou mete w manman show. E fanm Jan Doden fè koze nan show a. E mèsi paske ou te aksepte patisipe nan show a ansanm avèk nou. Sa fè plezi paske ou sipòte nou, dakò? Dakò.